konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje w yo kis li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap. Yeah, it's light! Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje w yo kis li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Dòdè manje madanm ou kòmandan paske w trete l jondan. Nan jaden dedenn sa, pou li ou pa janm adan. Yon ti souplès nan langaj ou, deja ou pa menm gen tan. Ou twò ti bonè defwa w bat nay, ou pa janm bay yon klas nay. Pa ba l plezi lè l sou kabann, pa fè l apiye san sòti. Se pa fè zyen presyon ak zam, se pa menm mande jan l santi. Fò w fè l plezi, ba l bon lanmou, defwa tou fò w mennen l sòti. Kòmandan, kòmandan, madanm ou dwe pi bon zanmi w frè. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè lou mouye ak chagren de tanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou kòmandan. Ooh, madan kòmandan. Hey, madan kòmandan. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen, poutan kè l pa janm kontan. Kè l. Oh, madan kòmandan. Oh, Tino, m pa wè w non cheri, sa w ap fè la? Ou pa pase lwen. Ou pa non cheri, nou. Ok Blanchina, depi aletranje w ap pale m de pwojè a. Ou konn Ayiti avèk aletranje yo pa menm, men ou konn w ap bezwen anpil papye pou kapab jere sa. Dakò? Wi, wi, wi. Dakò, pa bliye, alò, nou la, nou ap travay depi lane 2009. Men òganizasyon ap travay depi lòtbò tou sa. Se bagay mwen te gentan di w. Men, mwen pa wè pou ki rezon ou di m ap bezwen papye. Ki jan de papye konsa, mwen ta renmen konnen alò. Ah, bon, m byen kontan ou rive sou sijè sa. Papye a, se yon papye ki ann Ayiti yo rele l patant. A di apati de patant lan, patant. Apati de patant, kounye a, Leta rekonèt ou, kounye a w ap gen òganizasyon ke tout peyi a konnen. Men deja legal deja. Ah non, blan! M toujou di w sa, Ayiti avèk aletranje se pa menm bagay. Fòk ou legal pou Ayiti, aletranje konnen w men peyi a pa konnen w. Istwa sa konsène yon madan kòmandan, li gen tout sa l bezwen. Ki mirak kòmandan kite w soti la? Pitit, m sot kwaze mesye sa, e pa de bil pa ban m nan lari a non, si m pa fè l dodo a yon ti pawòl, pitit m gen lenpresyon mesye sa k pa t. Sa w di m la? Wi. Ah, nèg sa yo menm, yo jalou anpil pou madanm yo. Ala de yo pi mal wi. Anpil, anpil. Misye jalou anpil. Monchè, madan kòmandan, kisa m t ap di w la menm? So, ou konnen lòt madan kòmandan, Natou? Monchè, m p ap ba w manti, se sèl ou menm ki ka fè m gen rapwòch avèk manzè. Sa w di? Natou! Li pa fasil ditou, ditou, ditou. Tout sa w panse k ka difisil, ou konnen l ap fasil. Men sa m di w la, sa vle di se sèl ou menm ki ka fè m pale avè Natou. Sa vle di, ou konnen se ou menm. Mari w se kòmandan, e lòt la se kòmandan tou. Sa m di w la, m gentan konnen Dènye Dimansyon se yon nèg ki frajil. E m gentan konnen BS tou se yon nèg ki frajil. Konn sa m di w la? So, se sèl ou menm ki ka fè m gen rapò ansanm avè l pou m pale ansanm avè l. Tino, m p ap ba w manti. Li pè mari a, mari a jalou anpil, li ka tiye l, Tino, paske nèg la lè l sot travay depi l pa jwenn manje, manzè se sa l la pou l fè pou mari l, manje sèlman, li konn abiye, se yon fanm ki toujou fre, li pa ka sot devan pòt la, m pa bezwen pale w. Pa gen kesyon bagay ki deja legal. Ban m di w, Ayiti pa konsa. Nenpòt sa k ap fèt ilegal, y ap mete baton sou nou. Ayiti polis yo ap pran nou epi yo minote nou, ki ap regle bagay raketè. Men nou menm ou konnen nou pa fonksyone konsa. Nou deja gen kay, nou gen tout bagay. Men konprann o zanmi, alò Rico men konprann ou. Men pa bliye, pwojè ke men gen pou Ayiti a, li konsène kòmsi kat kwen peyi a, tout jèn k ap viv anndan peyi a, kòmsi se yon bagay kòmsi ki pral ede tout moun, jèn kou timoun, tou sa. Tande byen, nou gen tout bagay deja. Sekilfalè m gen de patnè k ap travay nan Leta. Sekilfalè ap ba w papye a sou de ti chèz. Lè ou pale de ti chèz, kòmsi jan ke men chita ansanm avè w. Non, blan, non, non. Sa vle di papye a ap vin nan men w byen rapid, rapid. Leta ap tou rekonèt ou, men A vrè di, kounye a, gon lòt koze. Sa pase, gen pwoblèm ankò? Non, kounye a, èske ou vin a bagay, ou vin a lajan, bagay sa yo? Kan ou pale de pwojè, se lajan. Wè, kounye a, èske ou pa achte tou kòrèk? E m tou prè pou m fè w wè avèk yo demen, pa gen pwoblèm. Lè l pral avè w la, ki kote l pral avè w? Kote w ap mennen l, Tino? Vwala cheri, ban m di w byen. Se ou konnen mwen menm se yon jèn ti blòdè m ye, m trè klasik, m trè nòmal. Moun nan bezwen soti, wè la, m ap genyen l nan de pla men m. Sa vle di wè mari l pa janm gen tan pou li. Lè a se kòmandan li, li pa janm gen tan. Mwen menm se ti jèn ti blòdè m ye, mwen sa m di w la, m ka jere may mwen, m ka mennen l soti, m ap bay love, m ap fè tout bagay cheri. Si w konprann. E vre Tino? Tino, m konn ap soti. M rele Natou nan telefòn. M di Natou pou l soti avè m. Li pa kapab non. Cheri, ban m di w byen. Ou wè premye pa a, sa m bezwen nan men w, se ban m feu vert a sèlman pou m pa ansanm avè l epi pou m tounen. Oke, ou fòse m, m p ap di w anyen. Sèlman m konnen m gen pou m al lakay li a. Tou pale sa avè l. Lè m tounen lakay li a, m ap di l sa, men m pa ko di w wi non, paske m konnen l p ap ban m yon bon repons. Cheri, ban m di w byen. Si w se fou ye, le moman ke w ap pale ansanm avè l, se mete sa nan crâne li. Tino, m pa kapab, m pa kapab. Fi sa tèlman pè mari l, Tino, kòman m pral fè? Cheri, li trè fasil. Sa w fè konsa? Kijan l fasil pou mwen, Tino? Fasil la, se di, imajine w, kòmandan pa gen tan pou ou, yon jèn ti blòdè ki la pou ou, l ap mennen w soti, l ap mennen w fè shopping, l ap mennen w fè, bay, kreye dosye! Tino li pa fasil, m pral di w li gon ti pitit lakay li a, pitit mari a, ti pitit sa depi m rive lakay Natou m ap pale avè l fò l rete la pou l ap tande. Si Natou pa di l pou l al nan mache oubyen pou l al achte yon bagay oubyen pou l al chita yon lòt kote l pa prale l renmen chita anba pon. Cheri, Kòman m pral di l? Alò li t ap tann mesaj la. Lè w ap toumante konsa alò li t ap tann pawòl la. Ok, kòm ou di m, m pral degaje m, m ap fè l men m pa ba w. Okontrè, mwen ap byen kontan ansanm avè w. Se jan de moun sa yo ke mwen te bezwen. Oh, bon, depi sou jan w wè m ye blan, fò w ta tou wè e bagay serye k ap regle. Paske mwen te bezwen kèlke sitwayen ayisyen ki te patisipe nan òganizasyon an, tou sa. Paske nou bezwen ayisyen tou, de jèn, pou n kòmsi mete men ansanm pou n Oh, ok, blan, m pa pale de sa. Ou pa gen kèk mayo? Ou pa gen mayo, bagay, m kòmanse distribiye pou ou. Mwen vini ak tout bagay sa. Ok. Men pote an kantite, m pa konnen si li ap sifi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, blan. Men gen nan malèt mwen deja. Ok, ok. Men ou konnen m p ap ka twò rete. Ou konnen nou gen lòt bagay pou n regle, nou gen. Paske fò m al jwenn a nèg yo pou m gentan pale avè yo. Paske nèg sa yo, fò m gentan di yo sa dabò. Epi tou pou nou ka jwenn yo. Ou konprann sa m vle di? Se byen. Trè nòmal. Ebyen, bèl bagay. Ebyen, ale, ale. Pa gen pwoblèm non, m ap jere tout bagay, ou mèt fè m konfyans, fè m konfyans. Ok. Epi tou tout bagay. Ou ta ban mwen ankò? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout sòti se sa. Nou fin pale. Byen. Mèsi. Byen. Sa w fè la? A yon zanmi m ap pale wi. A yon zanmi w ap pale? Wi. Kot BS? BS nan travay. A men, li nan travay, al lakay ou. Oh, m pa ka jwenn yon moun la m ap pale avè l? Ki kote w pral ale menm? Ki kote w ta prale? Lakay ou a m prale, kot Natou m prale. A, kot Natou w prale epi ou ret kanpe la, pa vre? Non, pandan m nan wout la epi m jwenn ti eleman an l ap pale avè m, se zanmi m li ye. Men wi. M kanpe m ap pale. Kounye a w bezwen bay BS travay, pa vre? E pa vre? M pa konprann. Ki travay sa? Poukisa w rale sa? Kounye a m rale l. Bon, bon, wè, nou la pou pwoteje e sèvi. Non, m pa konprann. M ap pale a yon moun. Sa e bagay pou fè madanm ou? Oh, madanm mwen? Wi. Ah byen, nan ka sa a, pwoblèm BS e pwoblèm mwen. Non, BS pa konn fè m sa non. Gade! Al lakay ou. Oubyen, ok, ou kòm ou di w al lakay madanm mwen, ale. Ebyen m prale wi. Ale. Ti bon, m ale wi. M ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Ebyen dakò cheri. Dakò. Kounye a la ou bezwen bay BS pwoblèm. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren detanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou wi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje olye w kiss li. M garanti w tout vid ou kite y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Y ap konble l pou li. Manje madanm ou kòmandan paske w trete l Wè, se mwen se nou. M ap veye nou. M bay lòt fanm pou n vin pran. Madan kòmandan. Hum. Anben wè BS, madanm ni sèl kouche m pa kouche. Depi m jwenn avè w ankò se pou bal ou. Oke? Merde. Antouka, premye tantativ la, on lanmò li ye. E pa menm madanm misye non m ap pale mesye. Kyèt! Si m fè yon premye, m p ap pran yon dezyèm. Bonswa cheri, kòman w ye menm? Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, mèsi. So, m wè a plizyè repriz m toujou pase, m toujou wè w kanpe la. E la ou rete? Wi, se mwen k madan kòmandan an, se la m ye. Ki kòmandan w ap pale m la? Hein? Ki kòmandan w ap pale m la cheri? Ebyen, w pa moun zòn nan? Si m pa t moun zòn nan cheri, m pa t ap pale ansanm avè w. Cheri. Ok. An pasan, w gen bèl telefòn wi cheri. Mèsi. Ki mak? ZTE mak. Kot chajè a? Chajè a anndan an wi, men poukisa w mande m pou chajè a? Ou ka retire sim nan mwen? Bon, bon telefòn mwen pou mwen pou m retire sim nan ba ou. Gadon kaka. Oh. Mwen m di w retire sim nan e w ap fè kaka. Istwa sa konsène yon madan kòmandan. Li gen tout sa l bezwen poutan kè l pa janm kontan. Kè l mouye ak chagren detanzantan. Ou fè l chita nan kay ap tann ou mi kòman jan. Chak lè w vini ou mande l manje olye w kiss li. M garanti w tout nwit ou kite.